Bonswa, kijan nou ye? Mèsi paske w retounen sou chanèl mwen an. Jodi a nou pral fri yon ti pwason. Nou ka wè la, mwen apèn sot achte pwason an. M ap koupe sachè a pou m kapab retire l. Sa m ap fè jodi a nan videyo a, m ap marine pwason an. Sa vle di m ap mete l nan asid, epi m ap kite l tranpe. Jodi a m p ap netwaye pwason an devan nou paske si m fè sa videyo a pral twò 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 long e m pa ta renmen fè videyo a twò long, men m ap senpleman mete l nan asid epi apre sa n ap wè kijan mwen mete l nan epis pou nou kapab fri. Jodi a se fri nou pral fri pwason sa. Tout sa m ap fè la, se sèl m ap mete. M ap mete sèl. Apre sa, m ap pran sitwon. Lè w fin pran sitwon, ou pran zoranj si. Pou m byen di w, se avèk zoranj si pou moun netwaye pwason. Men kòm mwen te gen de grenn sitwon sa yo tou, mwen itilize yo tou. Men nou ka wè la, mwen te vin itilize zoranj si. So, fò nou fè si ke nou bay pwason an bon asid, ou konprann, pou pwason an pa pran kouri nan men nou. Yes, se konsa nou fè sa. Apre m fin prije lòt grenn sitwon sa, n ap wè la m ap mete vinèg. Sa pa bliye mwen te di nou konsa, m ap montre nou kijan pou nou mete pwason an nan asid. Si nou ta renmen wè yon lòt videyo kòman mwen netwaye pwason an, nou kapab fè m konnen sa nan kòmantè a, epi mwen menm m ap vin avèk yon videyo kijan pou nou kapab netwaye l. La mwen te mete asid lan. Eskize, mwen te mete vinèg, epi m te gon lòt bokal ki potko ouvè menm, mwen te pran l, mwen ouvè l, epi mwen mete l. Apre sa, etap sa w pral fè a vrèman enpòtan, w ap pran yon ti kouto ki byen file, w ap filange pwason an. Lè w filange l konsa, sa vle di ou pral fè kote pou sèl yo antre. W ap fè sèl, asid, pou yo ka byen antre anndan pwason an, fò w fè sa. Si w pa fè sa, anndan pwason an p ap byen gen sèl. Fò w filange l egzakteman jan w wè m fè l la. Pa bliye mwen di nou nan videyo sa, mwen pa vrèman moutre nou kijan pou nou netwaye pwason. Mwen sèlman moutre nou kijan mwen marine pwason an, kijan m mete l nan asid. Apre sa, mwen pral moutre nou kijan mwen fè epis pou nou byen mete asizoning nan pwason an pou nou ka ba l bon gou. La ou vini, ou pran yon kantite epis, depandamman de konbyen pwason ou genyen. Mwen menm se valè epis sa mwen te pran. Epi apre sa, mwen pran yon ti sòs sriracha pou mwen kapab ba l yon ti gou, flavè. Pa bliye m toujou di nou piman sa pa pike. So, se sèlman pou ba l yon ti gou. Lè m fini, m pran yon ti seasoning adobo. Mwen mete nan epis la ki gentan gen sriracha ladan l, epi mwen fè melanj lan. Nou wè, detanzantan lè nou mete yon bagay, nou sipoze tou fè melanj lan. Ok, the next thing, next bagay m pran, m mete sazon. M pran bon ti sazon, m mete yon bon kantite sazon, epi apre sa pou nou kapab fè yon melanj. Epi la nou pral wè mwen pran yon grenn sitwon, prije yon premye bò sitwon. Ou fè si ke ou prije l pran dlo a. Bon, se sa k pral bay pwason lan gou. Fò mete grenn sitwon an ladan l. Alò, dlo sitwon an pou ka fè si ke pwason lan li ka gon bon asid ladan l. Apre sa, lè w fini, ou fè si ke ou fè melanj lan ansanm avèk tout bagay yo nèt. Nan pati sa la, mwen te vin mete lòt bò sitwon an. Pa bliye m te di nou mwen te mete tou de bò sitwon yo, sa se kote m te vin mete dezyèm bò sitwon an. Epi tou apre sa, w ap kontinye bwase l, w ap kontinye bwase l jiskaske tout bagay yo nèt yo vin melanje alawonnbadè. Apre sa, mwen genyen Creole seasoning, mwen mete yon kantite Creole seasoning. Apre sa, mwen fè melanj lan ankò. Kontinye fè melanj ou, epi la nou wè mwen menm mwen te vin goute l pou m wè kòman sa te ye. Wouch! Wa gou paw! Lè m di w melanj lan te tèlman gou a, asid la te byen chita ladan l. Ou wè la, m pran yon ti magi. Ou met yon ti poud magi. Si ou pa itilize magi, pa gen pwoblèm. Step sa a, etap sa a, ou pa bezwen fè l. Li pa yon obligasyon si w pa itilize magi. Apre sa, nou wè, si w ap met magi, ou pran yon ti melanj, ou pran yon kiyè, epi w fè melanj ou, cheri m. Lè w fin melanje l, ou melanje l, ou melanje l, fè si ke tout bagay yo, yo fonn ansanm. Apre sa, verifye pou wè si epis lan gou. Wouch, epis lan gou. Epis lan tèlman gou. Gade ti dwèt timoun nan ki vini pou l ap vin goute epis lan. Li genlè panse epis lan te fin bon nèt. Li pran pen pou l al manje epis la wi. Tèlman epis la gou. Oh, waw! Wouch, wa gou paw, cheri, wa gou paw. Epi apre sa, nou wè sa m vin pran la. Mwen vin pran yon ti paprika paske m te anvi ba l yon ti flavè piman. Nou konnen paprika pa tèlman pike, men m te pran yon ti bagay kanmenm. Men malgre sa, li pa t pike non. Men m te mete l kanmenm pou yon ti gou tou piti. Apre sa, menm jan, ou kontinye fè melanj lan. Fè melanj lan jiskaske tout bagay vin fonn ansanm. Apre nou fin fè tout melanj yo ansanm, nou pral mete yon ti mustard, spicy brown mustard. Si e li menm ou genyen, ou kapab mete l. Li pa yon obligasyon tou. Si w pa gen sa, li pa yon pwoblèm ditou, ditou, ditou. Apre sa, w ap pran yon ti lwil. Mwen, mwen itilize lwil doliv. W ap mete lwil la, epi ou konnen pou pwason an ka byen lage, pou bagay yo pa kole twòp nan pwason an, paske nou ta renmen pou pwason an kwit byen molas, byen lach. Ou konprann? Pou l pa kole, kole, kole twòp nan epis lan, nou dwe mete yon ti lwil tou piti. Pa bliye la, mwen te di nou konsa, mwen pa moutre nou kijan mwen netwaye pwason an. Si nou ta renmen wè nan yon lòt videyo, na fè m konnen. Epi mwen menm m ap poste pou nou. La, mwen vin retire pwason an nan asid lan. Mwen jete tout dlo yo, paske kounya la, mwen pral rense pwason an. Pou mwen fè si ke tout grenn zoranj si yo soti, tout dlo vinèg la vrèman, vrèman netwaye, n ap retire tout bagay. Fè si ke lè w ap lave pwason an, mezanmi, ou lave l ansanm avèk dlo ki frèt. Dlo frèt. Mezanmi, dlo frèt pou lave pwason an. Si w al lave l a dlo cho, gade pwason sa ap tou fini nan mòn an 5 lan. Kote w ap lave l la, gade pwason an ap tou fini, l ap depafini nan men w. Yes, se avèk dlo frèt pou nou lave. Nou wè la, m t ap byen rense pwason an. Byen, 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 byen rense. Byen rense, fè si ke tout grenn zoranj si yo sòti, tout dlo, tout sant, tout, tout, tout bagay. Wè la, pwason lan la, li ta wè jan grenn je pwason yo blan, se konsa pou pwason lan ye lè l fin pase nan asid. Lè l fin pase nan asid pou l netwaye. Ou konprann? Si w wè grenn je pwason an, li toujou blan, li toujou wouj, lè w fin netwaye l, lè w fin ba l asid, konnen pwason an li pa pwòp, mezanmi. Lè nou fini, sa se epis mwen te prepare avan. Ou wè la, mwen byen mete pwason an ladan, mwen asezone tout pwason. Fè si ke ou mete l nan tout ti tou kote nou te filange yo, paske epis dwe antre nan tout kò pwason an. Se konsa ou pral gen yon pwason ki tèlman gou. Ou wè depi ou wè yon pwason ki asezone konsa, jan ou wè m ap montre w lan, ou pa bezwen ap asezone bagay, w ap kite l pou inèdtan, inèdtan edmi, dòmi pou lòt jou. Non, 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 non. Depi ou byen asezone pwason, ou byen netwaye l, ou byen pwòpte pwason an, gade epis ou gou, gade nan yon 30 minit sèlman pwason ap tèlman byen pran, epi w ap wè w ap gen yon pwason ki tèlman, tèlman gou. La m t ap kale bannann, e m te gen bannann ki yon ti jan mi. So e yo menm mwen te itilize pito paske sa yo m te gen yo deja epi yo te vin mi. Vrèman gou tou. Epi tou nan dlo sa n ap mete l lan, se yon ti dlo sèl. Se yon ti dlo sèl. Apre sa, m te vin prije yon ti dlo sitwon ladan l pou m ba l asid. Mwen menm tout sa m ap manje fò l gen asid ladan l. Menm si asid lan pa twò twò fò, nan sa k pa bezwen asid yo, pou yo twò fò yo, m still mete l tankou lè w gon ti asid anndan yon ti bannann fri, wouch, mezanmi, w a gou pa w. La mwen te vin mete chodyè mwen yo cho. Nou wè premye chodyè a goch lan, se li menm mwen pral fri pwason an. Epi dezyèm sa ki nan bò dwat lan, se li menm mwen pral fri bannann yo. Lè w mete lwil la nan chodyè an, fò w fè si ke lwil la vin vrèman, vrèman, vrèman cho. Paske ou pa vle pou bagay yo bwè dlo. Ou konprann sa m di w lan? Lè m di w fò l vrèman cho a, li pa bezwen twò cho pou l boule pwason an oubyen pou l boule bannann yo non. Sèlman w ap mete l nan yon nivo, ou konprann, pou lè w mete pwason an, tchoup nan dife a, epi tchoup li tou fri. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen bagay pwason gentan nan lwil epi lwil la poko menm cho. Lè konsa, manje a bwè twòp lwil, ou p ap ka enjoy li vrèman vre. E nou ka wè la, mwen t ap fri bannann yo. So, lè nou fin fri bannann yo, m te pèdi bout videyo sa. Lè nou fin fri bannann yo, n ap retire yo, fè yon ti kite yo frèt, n ap peze yo. Apre sa, nou repase yo nan dlo sèl epi nou remete yo bak nan chodyè a ankò pou yo refri. Tande, paske m pèdi moso videyo sa, so mwen tou ban nou esplikasyon an. Pou pwason an, nou wè kòman m te gentan vin chanje bò. Mezanmi timoun, pwason sa tèlman gou. Oh mon Dieu, pwason sa te tèlman, tèlman, tèlman gou. Oh, pa bliye, anvan nou te pase l, anvan nou te mete pwason an nan lwil lan, nou te pase l nan yon ti farin. Wouch, gad kòman m pèdi videyo sa tou. Nou te pase l nan yon ti farin, epi apre sa nou te vin lage l nan lwil cho a. Tande, fò w fè si ke ou pase pwason lan nan yon ti farin anvan ou mete l pou li fri nan chodyè a. Mezanmi, pwason sa te tèlman bon. M pa t menm gen tan pou m te menm fè yon bon foto pou nou non. Tèlman menm kote manje a fin kuit lan, nou tout tonbe manje manje a. Ay, mezanmi, woy, wouch, wa gou paw. Wow!